Que la paix et la grâce du Seigneur Jésus-Christ vous soient multipliées de la part de notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ. Levez-moi, dit, béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Gloire à Jésus vivant. Gloire au Saint-Esprit de Dieu. C'est l'Éternel qui est Dieu. Mwen pa gen mo e m pa gen ekspresyon vrèman. E nou pa di maten, aprèmidi a, pou nou remèsye le Seigneur e pou gras, pou favè ke li fè nou de ce que nou kapab isi a legliz Gospel Cousine pou nou adore le Seigneur. Nou vle pran ti tan sa pou nou remèsye vrèman de tout cœur le révérend pasteur Marc Jean-Baptiste, jamais vieilli, la paix de Dieu avè w. Oh my God, chak fwa mwen révérend, mwen révérend vin pi bèl, pi anfòm, la paix de Dieu avè w. David dit, c'est de l'Éternel que cela est venu, c'est un prodige. Ah non, se Bondye ki beni, bien-aimé, se pa lòm. Se Bondye ki beni. E m ba Bondye glwa pou révérend. E nou te vini pou nou wè sè Pierre, e nou te pale avèk révérend, li te akòde nou privilèj la, nou remèsye Bondye pou sa. La paix de Dieu avè w, bien-aimé. Nou kontan maten pou nou wè chak lidè, chak manm legliz ki pran pozisyon pou kontinye sèvi Bondye. N ap salye, of course, pastè Noé, e zanmi nou, nou kontan wè l, e k ap travay dans le champ de Dieu. Se pou nou ankouraje l, e pa vre, bien-aimé? Se pou nou ankouraje sèvitè a pou l fè levanjil. Nou salye pastè Daniel, gran frè nou, e vrèman k ap travay, e pastè Loiseau, homme de Dieu, e nou kontan wè bien-aimé sa yo, pastè Jean Altima. La paix de Dieu avè w, bien-aimé. Ah, ce sont des anciens. Pandan n chita la, n ap adore le Seigneur, m ap sonje gade sè Esther Boyer. La paix de Dieu avè w. Moun sa yo se zanmi nou, jèn ansanm avèk nou, avèk mari li, frè Boyer. Nou bay Bondye glwa pou sa. Maten an, nou kapab di nou gen yon sèvis ki beni. La paix de Dieu avè w. Nou gen yon dirijan ki fè yon travay ekstraòdinè. M p ap ba w manti, m santi Bondye. E pandan predikatè a t ap preche a, misye kòmanse e preche levanjil, e n ap rete nan menm liy li te ye a pou nou tèmine ansanm avèk ou. La paix de Dieu avè w. E te gen yon lekti ki te fèt preyalableman e pou sèvis a maten an, se te nan Jozye, chapit premye, e vèsè premye rive jis nan vèsè 9 la. Se yon pasaj ki ekstrèmeman bèl e k ap eksplike nou listwa de Jozye lòske Moyiz te mouri, Letènèl rele Jozye, li di Jozye, fils de Nun, serviteur de Moïse, li di, Moïse, mon serviteur, est mort. Maintenant, lève-toi, passe ce Jourdain, toi et tout le peuple, pour entrer dans le pays que je te donne aux enfants d'Israël. Vèsè 3 di, tout lieu que foulera la plante de votre pied, je vous le donne, comme je l'ai dit à Moïse. Epi li trase tout kote l ap bay Moyiz avèk pèp la. Men, nan kèlke vèsè, gen yon mo ki repete pandan plizyè fwa, se fortifie-toi et prends courage. La paix de Dieu avè w. Alò, si nou t ap enimere, nou t ap wè sa pandan plizyè fwa, men nan chak vèsè yo, e nan vèsè 6 la, li di, fortifie-toi et prends courage. Dans le verset 7, li di, fortifie-toi et prends courage. Et dans le verset 9, li di, ne t'ai-je pas donné cet ordre? Li di, fortifie-toi et prends courage. Donk, mwen konkli ke gen kèk bagay pou jwenn nan Bondye, fò w gen kouraj. Èske legliz tande sa m di la? Sa m di la, gen kèk benediksyon, gen kèk gras pou jwenn nan Bondye, fò w gen kisa? Fò w gen kouraj. E predikatè a maten an, li te kòmanse ap takle e kouraj. You need to be courageous for the Lord. Men maten an, e petèt nou kab ale lejèman, yon ti jan pli detaye, e sou tèks sa ke nou gen la, fortifie-toi et prends courage. Mes bien-aimés, mes chers amis dans le Seigneur, E m ta renmen w tande sa m pral di w la. Le premier et peut-être le plus grand caractéristique que nous trouverons dans la vie de tous les grands hommes qui ont marqué leur temps, leur époque dans la Bible et même dans l'histoire, c'est le courage. Pou yon moun kapab rive nan dimansyon ke Bondye vle w ye a, ou dwe gen kouraj. Tande byen sa m pral di w la. Paske sans le courage, vous ne parviendrez pas à accomplir, premièrement, votre destinée. Si w pa gen kouraj, ou pa kab akonpli destine w. Gen diferans ant destine e destinasyon. Destine se kote Bondye te prepare pou rive. E destinasyon se dènye stop ou kote w prale. Men nou byen di, si w pa gen kouraj, ou p ap kab rive nan destine w. Men se pa sèlman destine w, si w pa gen kouraj tou, ou p ap kab atenn objektif ke w gen nan tèt ou a. Si w pa gen kouraj, ou p ap kab atenn bi ke ou menm ou genyen pou tèt ou. Martin Luther King, ce pasteur noir américain, 50 ans aprè yo fin asasine misye le 4 avril 1968, Martin Luther King, li te parèt kòm yon vwa ki plis ekoute, ki te gen plis atansyon. Men, Martin Luther King te rive nan objektif ke Bondye te trase pou li a, se paske li te genyen yon fas a fas avèk Dye. E dans cette face à face avec Dieu, Bondye te ba Martin Luther King kouraj pou l te kapab mennen lit la. Ki lit li te ye? Lit pou la jistis e lit pou lapè. Men fò m di w byen ke Martin Luther King, en dépit de tout entèlektyalite l, en dépit de tout abilite l, en dépit de tout art oratoire ke l te genyen, Martin Luther King te genyen yon bagay ki te fè l siperyè avèk anpil lòt lidè. Se paske li te gen kouraj pou l te akonpli misyon ke Bondye te voye l pou l fè a. E m vin di w maten an, chak moun k ap sèvi Bondye, Bondye gon misyon li ba ou sou planèt sa a. E pou ke ou kapab akonpli misyon sa a, ou dwe anime w de cette pensée pou gen kouraj. E se prensip sa a ke Bondye te itilize pou Jozye. Lòske Bondye rele Jozye, li di Jozye, Moyiz, pitit gason m mouri. Li di, men se ou menm mwen chwazi pou mennen pèp sa a nan tè de Kanaran. Men m ta renmen w reyalize ke cette mission à laquelle Dieu te rele Josué, se pa t yon misyon ki te fasil. Paske Josué ki te sèvitè de Moïse, Josué ki te viv ministè de Moïse, Josué ki te viv les exploits de Moïse, Josué ki te viv kijan Bondye te pase avèk Moïse. Gen de moun yo pale w de li, men gen de moun ou viv li, ou wè moun nan, ou konnen kisa Bondye fè avè l. Ou ka di, men pastè Jéhu, men kisa Bondye te fè avèk Moïse? Moyiz se youn, e se sèl youn ke Bondye te mande pou l wè fas a fas ansanm avè l. Se sèl moun sou latè Bondye rele Moyiz, li di Moyiz, m ap mande w pou sanktifye w pandan 6 jou, men pou setyèm jou a, m ap mande w pou wè m, epi mwen menm m pral moutre w kiyès ke m ye. Byeneme, m ap di w yon bagay, quelque grand que soit un homme, men ou pa ka pi gran ke Moyiz, non. Se te yon nonm ki te fè des exploits avèk Bondye. E youn nan pi gwo eksplwa ke Bondye fè ak Moyiz, se lòske Moyiz rive devan lamè wouj. Moyiz pa konn si pou l moute, Moyiz pa konn si pou l desann. M pa konn si w konn rive nan yon sitiyasyon konsa, ou pa konn kisa pou w fè, ou pa konn si pou moute, si pou desann, kiyès pou rele. E se la Letènèl pral fè Moyiz konnen ke se li menm ki bon. Leve men w di, Béni soit l'Éternel. Bondye fè pen sot nan syèl tonbe sou tè, sou ministè Moyiz. Bondye fè dlo sot nan wòch. E olye de Morèb, Letènèl di Moyiz, frape woche a. Epi woche a bay dlo, pèp la bwè. Letènèl fè de gran mèvèy avèk Moyiz. E vwala kounye a, Moyiz mouri. Lè Moyiz mouri, Bib la di nan Detewonòm, les enfants d'Israël, yo pase 30 jou, m byen di w wi, 30 jou, y ap kriye, tèlman yo konnen yo p ap jwenn yon lòt moun tankou Moyiz. Lè yo rive sou 30èm jou, Letènèl li menm oblije parèt pou l di lèzanfan d'Israyèl, nou pa bezwen kriye ankò, Moyiz mouri, men m jwenn yon moun ki ranplase Moyiz. Lapè de Dye avè w. Lèzanfan d'Israyèl sezi, paske yo konnen yo p ap ka jwenn yon moun menm jan avèk Moyiz. Men gen yon bagay ke m bezwen reyalize, Si Letènèl t ap gade sou lòm pou l te beni w, mwen menm avè w, nou pa t ap la maten an. Si Letènèl t ap gade sou lòm pou te akonpli volonte pa l, mwen menm avè w gen de kote nou pa t ap ka rive. Paske lòske Moyiz mouri, sa vle di tout bagay fini, Bondye bloke, Bondye pa gen moun, lapè de Dye avè w. Men Labib di, Nan Jozye chapit premye, Letènèl di Jozye, Moyiz mouri, se ou menm mwen chwazi. Lapè de Dye avè w wi, byeneme. M ap imajine kòman Jozye ap tranble. E kòmsi Jozye ap di Letènèl, ou di w chwazi m, men èske ou konprann sa w di a? E pou Letènèl te kapab sekirize sèt vokasyon ke l te fè Jozye, li di Jozye yon gwo pawòl. Li di, Je serai avec vous. Lapè de Dye avè w. Kisa Letènèl di Jozye? Li di, Je serai avec vous comme j'ai été avec Moïse. Ou konn sa m renmen nan Bondye, reveran? Se ke depi Bondye rele w, li fè pwovizyon pou ou. Ah, legliz pa tande sa m di la, non. Kisa m di la? Depi Bondye rele w, li fè kisa? Maten an, nan chapit ke nou li la, nan Jozye chapit premye, vèsè premye rive nan vèsè 9 la, m ta renmen fè twa konsiderasyon pou ou nan tèks la, epi pou nou kapab tèmine, paske m kwè ke aswè a se mwen k ap la, e pa vre, reveran? Donk, aswè a, nou pral mande tout moun, tout moun ki pa t janm vin legliz, ki te pè kovid, ki te ap demake, lapè de Dye avè w. Aswè a, nou pral fè yon kòve sou kovid, lapè de Dye avè w. Nou ap gen yon gran sèvis aswè a, yon sèvis de motivasyon, epi n ap fè de gran priyè pou Bondye ban nou fòs pou nou avanse. Lapè de Dye avè w. Premyèman, m ta renmen konsidere avèk ou, premyè konsiderasyon. Lè n ap pale de fòtifye toi et pran kouraj, nou ta renmen avèk ou la nature du courage. Kisa kouraj ye? E predikatè a te kòmanse ap takle cette définition. Nan Jozye chapit premye, vèsè 6, li di, Fortifie-toi et prends courage, car c'est toi qui mettras ce peuple en possession du pays que j'ai juré à leurs pères de leur donner. Pastè Jéhy, kisa kouraj ye? Tande, byeneme. Le courage est une vertu qui permet d'entreprendre. Tande byen, wi. Le courage est une vertu qui permet d'entreprendre des choses difficiles. Kisa m di la? Le courage se yon vèti ki pèmèt ou kisa? Pran kisa? De kisa? Des choses difficiles. En surmontant la peur. Lè yon moun ou gen kouraj, premye bagay kouraj fò w fè l, fò w surmonter la peur. Ou tande sa m di w la? Kisa m di w la? Kouraj la, fò w surmonter kisa? La peur. Pandan moun pè, pandan moun ap tranble, Yo di tifi sa, ou pa pè Covid? Oh, apa w nan legliz, ou cho devan bann. E pa cho cho, non. C'est parce que vous avez du courage. Kouraj fè w surmonter la peur. Kouraj fè w afwonte le danger. Kisa m di la? Kouraj fè w kisa? Li fè w afwonte le danger. Pandan tout moun ap kache, yo pè, men ou menm ou kanpe. Paske ou gen kouraj. Kouraj fè w afwonte la souffrance. Gen moun ki gen yon maladi, maladi a gentan touye l, men ou menm paske ou gen kouraj ou sou kabann nan. Maladi a pa ka pote w ale. Paske gon bagay m bezwen w konnen, Bondye kreye w, se pa sèlman kò a l ba ou, li ba w brenn nan tou. Pou di legliz tande sa m di la, paske brenn nan, kò a gen dwa vle ale, pou di brenn nan di kò a m pa dakò pou ale. Ou gen nanm nan tou, paske ou gen twa gwo èt anndan w, e se sa David pral di, mon âme bénit l'Éternel. Kò a gen dwa pa vle yon bagay, epi lespri w kòmande l, nanm ou kòmande l pou l fè l. Ah, legliz pa tande sa m di a la. Lè w gen kouraj, ou surmonter la peur, ou afwonte le danger, ou travèse la souffrance, e lè fatig vini. Paske m pa konn si sa konn rive w, gen kèk fwa w konn rive yon kote vrèman ou santi w pa kapab. Men piske w gen kouraj, kouraj fè w surmonter la fatigue. Depuis dans l'Antiquité et dans la plupart des civilisations, courage était considéré comme l'une des principales vertus indispensables aux héros. Paske pou yon moun te ewo dans l'Antiquité, fò w te gen kouraj. E m pral di w sa maten an, youn nan pi gwo ewo, ayayay, chak fwa m di sa, tout san m tresayi. Tande byeneme, youn nan pi gwo ewo ke Labib prezante nou dan Labib, yon nonm ki gen kouraj, se te Abraram. Apa legliz pa di mwen? Abraram, li te gen kouraj pou l te swiv Bondye, malgre l pa t konnen. Lapè de Dye avè w. Kisa m di? Malgre l pa t kisa? Malgre l pa t konnen ki kote l t ap prale, men piske se Bondye ki te rele l, ayayay, piske se Bondye ki te fè l vokasyon an, Abraram leve, li pran tout sa l genyen. Bib la di, li kite patri l, li kite fanmi l, l ap deplase, li pral yon kote. Li pa konn ki kote l prale a. Nan Ebre 11, vèsè 8, li di, car c'est par la foi qu'Abraham, lors de sa vocation, premye bagay misye fè, misye obeyi. Dezyèm bagay li fè, misye, li pa sèlman obeyi, men li pati. Lapè de Dye avè w. Lè w fin obeyi Bondye, fò w fè dè zaksyon. Lapè de Dye avè w, wi. Kisa m di la? Lè w fin obeyi Bondye, ou dwe fè kisa? Ou dwe fè dè zaksyon. Li pati. Men sa m renmen nan tèks la, li pati pou un lieu qu'il devait recevoir en héritage et qu'il partit sans savoir où il allait. An mande w kouraj mwen fè pou fè levanjil. Apa legliz pa di mwen, hein? Sa mande w kouraj nan moman difisil pou ap mache legliz. Ah, lapè de Dye avè w. Sa mande w kouraj. Pandan w te marye avèk yon fanm, ou te marye avèk yon nèg, li vire do kite w. Epi ou menm pou di lakwa devan zye m. Ah, m pa tande w legliz. Le monde est d'homme. Sèvitè a kanpe di, si m dwe ale sèl. Men m vin di w maten an, le courage c'est synonyme de la foi. Kisa m di la? Le courage c'est synonyme de kisa? Paske m pral di yon bagay ki enpòtan la. La foi comme principe de vie, li enseparab avèk kouraj. Gen anpil moun ki te gen kouraj, men kouraj yo te gen an se te yon kouraj fizik. Apa legliz pa di mwen, hein? Gen anpil moun ki te kòmanse sèvi Bondye menm jan avè w, men yo t ap sèvi Bondye avèk yon zèl amè. Paske gen de pwoblèm ki rive, si se pa le courage de la foi, gen pwoblèm n ap kase zèl ou wi sè m. Ah, legliz pa tande sa m di la. Gen de aktivite w ap fè anndan legliz. Si se yon aktivite pate cho, gon lè k ap rive pate chè, dife a p ap limen non. Men m vin di w maten an, lòske w gen le courage de la foi, c'est donc le courage de la confiance de ce que Dieu fait en moi avant que ce soit le courage de ce que Dieu fait par moi. Fò w gen kouraj. M vin di w maten an, pou w avanse nan lavi a, fò w gen kouraj. Pafwa, wout la konn difisil. Ak tout tèt chaje ki ladan l. Pastè Jéhu, ki tèt chaje ki ka gen? Gade byenneme, ou konn ap fè wout levanjil la, kritik nan kò. E se pi gwo konba dyab mennen. Konba kritik. Lè moun ap kritike w, si w pa fò nan lespri, ou pa fò nan levanjil, ou pa gen moun, kritik se gwo bagay wi. Gen moun se pa kritike l ap kritike w, men se pwen l ap voye. Pito moun nan te pèt, li te pèt klè, l di w, bon, pastè Jerry, monchè, konsa kase m pa renmen w. Men lè moun ap voye pwen, moun pa konn ak kiyès l ap pale, l pa konn si sa. Lapè de Dye avè w wi, byenneme. E pwen yo, ou santi se ou k ap mouye nan pwen yo. Men e lè tripotay ap fèt sou ou menm, y ap di w di bagay ou pa di. E pafwa se menm frè k anndan legliz k ap dekouraje w. Men sèvitè a di, jou m delivre, m ava chante glwa pou Bondye. Lè bagay yo bon, fò w swiv Bondye. Men lè bagay yo pa bon tou, lapè de Dye avè w. Kisa m di? Lè bagay yo bon, fò kisa? Men lè bagay yo pa bon tou, sèvitè a di, m ap chante nan kisa? Nan solèy. E pa sa levanjil, nan fik sa, nan fènwa, li di nenpòt sa k rive m, fò m chante e mwen pa kapab re. Pa bliye sa, le courage se yon vèti ki pèmèt ou simonte les difficultés, la peur. Gen de bagay ki parèt devan w, mon frère, ma sœur. Ou te mèt konn priye, se yon gwo sèvitè wi, fò de jenou tranble wi. Un, la nature du courage. Dezyèm bagay, dezyèm konsiderasyon m ta renmen fè avè w nan tèks la, se la source du courage. Nan tèks la, nan Jozye premye vèsè 9, nan dènye pasaj la, li di, Letènèl di, car l'Éternel ton Dieu est avec toi dans tout ce que tu entreprendras. M bezwen w konnen ke la source du courage, c'est la présence de Dieu. Ah, legliz pa tande sa m di la, non. Kisa m di la? La source du courage, se kisa? C'est la présence de Dieu. M ap di sa yon dènye fwa. Kisa m di la? La source du courage, se kisa? Se la pré-, paske nan tèks sa m jwenn li, wi. Li di, car l'Éternel ton Dieu est avec toi dans tout ce que tu entreprendras. Ah, lè Bondye avè w, se pa lòm, non. Lè Bondye avè w, se pa madanm, non. Lè Bondye avè w, se pa pitit, non. Se Bondye k avè w. E youn nan tèks ki pral kore sa m di w la la, se David dans le psaume 63, verset 13. David ki tonbe nan yon batay, epi li rive yon kote li pa konn kisa pou l fè. E nan Sòm 60, vèsè 13, David di, Seigneur, donne-nous du secours contre la détresse. Epi misye di, le secours de l'homme n'est que vanité. Epi l di, avec Dieu. Ayayay, ayayay, ayayay. Paske, pa bliye, il y a un contraste ici. Misye di, le secours de l'homme n'est que vanité. Mo vanite a se yon gwo mo ki vle di ilizyon, ki vle di ògèy. Lè w ap pale de vanite, se yon moun ki ba yon bagay yon pakèt valè, men bagay la pa gen valè vre. Lapè de Dye avè w. An dòt tèm, lè w di le secours de l'homme n'est que vanité, sa vle di lòm kapab ede w pou 2 jou, lòm kapab ede w pou 3 jou, lòm kapab mete w deyò pou 4 mwa, lòm kap menm kap mete w deyò pou 1 an, men gon kote, alelouya, le secours de l'homme, li limite, li limite dans l'espace, li limite dans le temps. E m kontan paske se lòm, gon lòm lè l rive yon kote, fò l di w li pa kapab. Reveran di l bouke. Men, lè sous ou se nan Bondye li ye. Sèvitè a di, avec cette source qui est autour de nous et en nous, li di, n ap fè des exploits. What does that mean? Yon moun k ap fè eksplwa. Yon moun k ap fè eksplwa, se moun ki fè bagay moun pa ka fè. Apa legliz pa di m anyen. Moun ki fè eksplwa, se moun ki rive kote moun pa ka rive. Moun ki fè eksplwa, se moun ki manje, moun pa ka manje. La paix de Dieu avè w. Moun ki fè eksplwa, alelouya, se moun ki travèse danje pandan tout moun ap tonbe. Men sèvitè a di, l'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui le craignent. Ah, m konnen ou pral di m, sister, pastè, m konprann mesaj ou a, men tout moun sot mouri a, yo pa t fè eksplwa. Ebyen, kontinye pale de moun ki mouri. Men mwen menm avèk Dye, nous ferons des exploits. Tout moun ki mouri, kite yo mouri, kite yo antere yo. Men mwen menm, ah, la paix de Dieu avè w. Paske gon batay ki rive, se moun ke Bondye se sous yo. Lè Bondye avè w nan sitiyasyon difisil yo, pa fè w pè. Nan Ezayi 41, vèsè 10, li di, ne crains rien, car je suis avec toi. Li di, ne promène pas des regards inquiets. M renmen pawòl sa. Li di, car je suis ton Dieu. Epi li di, je te fortifie. Li di, m ap fòtifye w. La paix de Dieu avè w. E pa lòm k ap fòtifye w. La paix de Dieu avè w. E pa ti mas ou mete nan figi w la k ap fòtifye w. E pa ti vaksen w pran, Pfizer, k ap fòtifye w. La paix de Dieu avè w. Ban m di w maten an, si pou te mouri, ou t ap mouri deja. La paix de Dieu avè w. Si w te pou enfekte, ou t ap enfekte deja. La paix de Dieu avè w. Ann ale, ann ale, byenneme. La paix de Dieu avè w. Si yo te pou antere w, yo t ap antere w deja. Ou twò piti pou virus sa pa antre manje w. Men tèks pa m nan di, je te fortifie. Je viendrai à ton secours. Alléluia. Mwen renmen pawòl sa, li di, je te soutiens. An dwat fiyansa. M gon dyak anndan legliz la. Misye se dyak ki pi byen sekirize nan mas avèk bwè te. Ah, legliz, ou pa tande sa m di w la? Kisa m di la? M gon dyak anndan legliz la. Misye se yon nèg ki pi byen sekirize nan kisa? Nan mas epi avèk bwè te. Misye se yon chanpyon. Moun yo tèlman konnen misye se yon chanpyon, misye rive yon kote tout moun, depi moun pran covid, se kouri lakay misye. Nèg la gon bonm te, nèg la byen ankadre, e frè Gédéon, nèg la anfòm. Men gon bagay ke m bezwen w reyalize, gen kèk fwa, gen kèk fwa, lè w asire twòp sou afè latè, Bondye konn kite kèk ti bagay frape w pou l moutre w ke se li menm, amèn wi, e li menm, e li menm ki sous ou. La paix de Dieu avè w, byenneme. Epi pandan m lakay la konsa, epi madanm misye rele m, li di, reveran, nou gon pwoblèm. M di, ki pwoblèm? Li di, men dyak la pa ka respire, yo kouri pran misye. Nan kè m, m ap di, oh, dyak sa pa ka respire. An? Legliz pa konprann sa m ap di. Gon m ap eksplike w, men w pa konprann. M di, oh, dyak sa pa ka respire. Yo kouri a misye nan JFK, nan lopital ke m ap travay. Gentan foure misye la. Misye on kou. Covid la ap touye l. Nan kè m, wi, paske gen de bagay ou pa ka di pou moun tande, nan kè m, nan kè m. M di, mesye, kote nèg sa? Depi dat nèg sa? Mwen ap pale de te, pa ti te jwèt non, sè Esther. M ap pale de nèg ki konn fè te, wi. Nèg Pòdepè, nèg yo bon. Nèg yo ba nèg la oksijèn, yo ba nèg la bagay, yo ba nèg la bagay. Anfen, misye t ap mouri. Men Bondye pa kite misye mouri. Paske m priye pou misye, m priye pou misye. Epi, m vin reyalize, byenneme, si w la maten an, ou pa bezwen pran pòz se mas la, w ap vin pran pòz mas, pran pòz ou kache, ou pa vle vin legliz. Kankou si w pa vle vin legliz, se pa yon mobilizasyon m ap fè pou m fòse w pou vin legliz aswè a, non. Ke w vin legliz, ke w pa vin legliz, I am gonna be there. Bon, sa m vle eksplike w, lè se Bondye k sous ou, li di, je te fortifie. La paix de Dieu avè w. Gade, m bezwen w konprann maten an. E pa paske w pa pran kowonaviris la, non. Men se paske Bondye pi fò ke kowona. La paix de Dieu avè w. Gade, pawòl la di sa k anndan m nan. Amèn, wi, l pi fò ke sa k nan lemonn. M vin di w gon kote, yo di nan New York, Gon kote kowona rive, moun se on mobil fineray yo mete. Gen moun mobil la e lakay ou, devan pòt la li ye. Men l'ange de l'Éternel, alelouya. M regrèt m pa gon kibòdis la, campe autour de ceux qui le craignent et il les arrache au danger. Li di, santez, voyez combien que l'Éternel est bon. Li di, heureux l'homme, alléluia, qui cherche en lui son refuge. M di w maten an, si sous ou se nan lòm ou pa ladan l, si sous ou se nan lajan ou pa ladan l, si sous ou se nan vye rad ou ye ou pa ladan l, si sous ou se nan rad ou ye ou pa ladan l, men si sous ou se nan Bondye li ye. Ah, pa pè, byenneme. Sèvitè a pral di, elles m'environnèrent comme des abeilles. Amèn, wi, kowona, wi, elles m'environnèrent comme des abeilles. Li di, elles s'éteignent comme un feu d'épines. Men piske se Letènèl se sous mwen, ah, m ap taye yo an pyès. La paix de Dieu avè w. Si w la toujou gon kòl nan kou w. Si w la toujou nan ou nan gospel. Si w la toujou, kowona pa voye w ale. Si w la toujou, e pa paske w pi fò pase lòt yo, men se paske se Letènèl ki è. Frape men w pou Lesenyè. Frape men w, frape men w. Frape men w, ankouraje, ankouraje. Oh, m pral fini. Non sèlman il y a la nature du courage, il y a la source du courage. Men ban m fini pou m di w, tout bagay w ap fè l gen rezilta ladan l. Il y a la nature du courage. Il y a la source du courage. Men lè w gen kouraj, li pote rezilta. Kisa m di? Lè w gen kouraj, li pote kisa? Li pote rezilta. Nan Jozye chapit premye, vèsè 6, li di, Fortifie-toi, Josué, et prends courage, car c'est toi qui mettras ce peuple en possession du pays que j'ai juré à leurs pères de leur donner. Gade, pandan m ap preche a, m pa konn ki moun lesyèl ap di m pou m di w pran kouraj. Fòtifye w, brother. Wout la se pa yon wout ki dous, ni kout. Se yon wout ki long anpil. Men m vin di w maten an, si se Letènèl k ap mache devan w, w ap rive au bord désiré. You don't have to be worried. Ou pa dwe pi vit ke Bondye. Rete an silans. L'Éternel combattra pour vous. Et vous, ayayay, mwen renmen pasaj sa. Et vous garderez le silence. Li di, les Égyptiens que vous verrez derrière vous. Regardez, vous avez la plus grande force qui accompagne vous. C'est la force de Dieu. C'est la force de Jéhovah. Pou w kapab posede tout sa Bondye vle pou ou, fòk ou gen kouraj dans la foi. Si yon moun ki pè konfwonte difikilte lavi, w ap rate anpil benediksyon. M vin di w, byenneme, gen de kote bagay la p ap fasil. E lavi a, m vin reyalize yon bagay, lavi a, fò w pa twò prese ladan l non. Ah, m ap redi l ankò, tande. Kisa m di la? Lavi a fò kisa? Pa prese non, mon frè. Gen de bagay ou bezwen pou kenbe nan men w, ou pa ko prè pou li non. 10 an, 20 an de sa, ou te fou de yon machin, ou te gen yon madanm. Si w te gen yon madanm, ou pa t ap ka kenbe l non. Men bagay serye m di w la wi. Ou bezwen ministè, ou bezwen pastè, ou bezwen gwo legliz pou kanpe. Ou ka fin pastè, lè fini fyèl ou pete dèyè pastè a wi. Ou pa ko prè pou bagay sa, bagay sa twò lou pou ou. Hein? La paix de Dieu avè w, byenneme. Gade, gon bagay ou bezwen kenbe nan men w, ou pa ko ka priye pou tèt ou. Ou pa ko ka sekirize tèt ou lè w ap dòmi pou di, Seyè, sekirize m. Paske pou sekirize moun, fò sekirize tèt ou. Ah, pou pastè moun, se pa paske yon nèg kanpe l reyisi pou di w ka fè l tou, non. Ou bezwen disiplin, ou bezwen prensip. Sa pou ye a, li deja sa deja. Ah, legliz pa tande sa m di la. Kisa m di la? Sa pou ye a, sa Bondye ekri a. E dan sa deja. You don't have to be worried. All you have to do, se rete focus nan Bondye. Le courage du chrétien, tande wi, m pral di yon pawòl ki fò la anvan m fini. Le courage du chrétien, li pa la pou l evite difikilte a. Pou di tout moun tande sa m di la. Sa m di la, kouraj la, li pa la pou evite difikilte a. Men kouraj la, li la pou l fè w simonte. Gen de mo la, evite e simonte. Gen moun ki bezwen evite tout pwoblèm pou ap kabre ti wout nan kò. Non, papa. Gen de bagay nan lavi a, se fas a fas pou fè l. Si w pa simonte difikilte sa, sa k ap pi dèyè l ap pi rèd. Pou di legliz tande sa m di la. Tande sa Bib la di nan Jan 16, 33. Li di, vous aurez des tribulations dans le monde. Li pa di you might, non. Li di you have, you will. Vous aurez des tribulations dans le monde. Tribilasyon ap vini. Si yo pa vini jodi a, veye l. Si yo pa vini demen, veye l. E chak tribilasyon vini yon jan. Gon jan l vini pou reveran Marc. Men gon jan l ap vini pou ou. Lapè de Dye avè w. Men sa m renmen nan tèks la, li di, mais prenez courage. Ah, legliz la tande sa m di a. Nan mitan difikilte a, wi. Nan mitan dlo nan zye a, wi. Nan mitan trayizon an, wi. Nan mitan zanmi kite w la, wi. Nan mitan pandan w kouche sou kabann lopital ou pa gen moun la, wi. Tèks la still di w, pran kouraj. Car j'ai vaincu le monde. Moun k ap di w pran kouraj la, e pa nan betiz l ap pase w non. Li menm, li te pase nan chemen an. Leve men w di, di mèsi Jezi. Nan 2 Korentyen chapitre 4 vèsè 16, li di, c'est pourquoi nous ne perdons pas courage. Et même si notre homme extérieur se détruit, notre homme intérieur se renouvelle de jour en jour. Lè ènmi an konnen se yo k pral fè w tranble. Pou di legliz tande sa m di la. Lè ènmi an konnen se yo ki pral fè w tranble. Men piske Bondye avè w, se ou menm ki fè ènmi an. Ayayay, m renmen pawòl sa. Lè advèsè a konnen se yo k ap ranje konplo pou ou. Men atravè le sang de Jésus, tout konplo gen pou kraze. Nan Sòm 118, vèsè 10, li di, toutes les nations m'environnent. Mais au nom de l'Éternel, elles m'environnent comme des abeilles. Li di, mais au nom de l'Éternel. Li di, elles m'environnent, elles s'éteignent comme un feu de pipe. Men piske Letènèl se sous mwen. Ayayay, lapè de Dye avè w. Piske Letènèl se garan m, m ap kraze yo. M vin ankouraje w ce matin, en ce quatrième dimanche du mois de juin, pandan nou gon ti liyè, Covid lan ti jan kòmanse ap ban nou ti chans. Yo di vè zòn 4 jiyè konsa, moun ka kòmanse ti jan ap hug moun, etsetera, kèk ti bagay. Men, tande, aswè a, m ta renmen preche pou ou la souveraineté de Dieu dans les affaires de l'homme. Wouch, legliz pa tande sa m di la. Ki sijè nou aswè a? La souveraineté de Dieu dans les affaires de l'homme. M pa ta swete w pèdi mesaj sa aswè a. I'm gonna ask all the musicians, come, come and help and support tonight. Let's have church tonight. Ann retire espri de pè, de krent, ti bagay nou pè. Ou konprann sa m vle di w la la? M pral pale w. Gade, gen de moman difikilte konn parèt. Si Bondye pa souveren, gade, Covid pote w ale, pitit. Lapè de Dye avè w. Men maten an, m vle fè w konnen, pran kouraj, fòtifye w. Lesenyè avè w. Leve kanpe, m ap priye avè w anvan m remèt. Entre tes mains, j'abandonne tout ce que j'appelle le mien. Oh, ne permets à personne, Seigneur, d'en reprendre. Oui, prends tout. Entre tes mains, Tu connais mieux que moi-même. Tu connais tous les besoins de et pour mon bonheur. Peux me rendre. Leve vwa, leve men pou kriye. Wi. Hey. Alléluia. fwa, wi, pran tou, Senyè. Hey, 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 hey. Alelouya. Ah. Leve men w. Kibòdis la sèlman, leve men w. Kibòdis la, leve men w. Tout moun kote w ye a, leve men w. Repete avè m, di, dans le nom de Jésus. Oh, gen twòp moun la, nou twò fèb, byenneme. Leve men w, di, dans le nom de Jésus. Mwen deklare maten an, par la puissance du Saint-Esprit de Dieu, ke prezans Bondye kapab brile nan lavi mwen. Hey, tout espri de dekourajman, tout espri de pè, ann ale non, tout espri de krent, deklare sa, di mwen kòmande, o non de Jezi, sòti nan lavi mwen, sòti nan panse mwen, sòti nan kè mwen. Leve men w di, Senyè, mwen louvri kounye a la lavi mwen ba ou. Ke glwa kapab manifeste nan lavi mwen. Ou menm ki gon malad k ap fè w mal, on bagay k ap fè w mal on kote, kèlkeswa kote l la, touche l, kenbe l, kenbe l kounye a. Ou menm ki gon doulè, ou menm ki gon kansè, ou menm ki gon kis, ou menm ki gon bagay, kèlkeswa sa w genyen an, pa lafwa, le juste vivra par la foi. M ap deklare, epi m ap remèt mikwo a. Leve men w, fèmen zye w. Pandan kibòdis la ap jwe pi ba, ou te mèt fèmen zye w, fèmen bouch ou, m ap priye pou ou. Seigneur, dans le nom de Jésus, dans le puissant nom de Jésus, Seigneur, par la foi et par la parole, chak moun ki mete men, chè Seyè, yon kote nan kò yo, ki gon doulè, ki gon amètim, ki gon debwa, gen moun la, Seyè, ki gon maladi ki sanble enkirab, gen moun la, Seyè, k al kay doktè, yo di yo pa wè anyen pou yo, gen moun la, Seyè, ki pa ka dòmi nan nwit, gen moun, chè Seyè, chak fwa l met tèt li nan nwit, se nan yon goumen l ye, se nan yon batay li ye. Gen moun, Seyè, ki gon maladi k ap devlope nan lavi l, li pa konnen. Alelouya, men dans le nom de Jésus, dans le puissant nom de Jésus, se ou menm ki te di nan pawòl ou, Senyè, allez par tout le monde et prêchez la bonne nouvelle, e w a deklare malad yo va geri dans le nom de Jésus. Chè Seyè, m pa bezwen manyen moun la, men par la foi et par la parole, chè Seyè, ke pwisans k ap degaje nan sal sa, ke onksyon, Seyè, k ap kouri nan sal sa, m kòmande o non de Jezi ke tout maladi pran lafuit. M kòmande o non de Jezi ke tout espri de pè pran lafuit. M kòmande o non de Jezi tout espri ki pa de nati, alelouya, a glorifye le nom de Jésus. Nou atake tout baz dyab, nou atake tout pwisans dyab, nou atake tout otorite dyab, nou atake tout dekourajman, nou atake tout moun ki pa ka sèvi Bondye. M ap mande ke glwa w jodi a kapab tonbe, kòmanse kraze miray, kòmanse leve defi, kòmanse kraze baryè, kòmanse kraze kontraryete, ke kapab gen gran temwayaj aprè jounen sa, ke moun kapab temwaye yo wè glwa Bondye, ke moun kapab temwaye yo wè la puissance de Dieu, ke moun kapab temwaye yo santi Bondye nan lòt dimansyon, ke moun kapab temwaye pou yo di glwa Bondye ap manifeste. M fè w konfyans, Senyè, paske se ou menm ki Bondye. Frape men w pou le Senyè. N ap remèt a reveran.